Jovenel Moïse, jodi a m met ajenou devan w. Menm lè m pral pale avèk ou, menm lè m konnen w pap ka tande m, paske nèg yo pete tenpan w, menm lè m konnen w pap ka wè m, paske nèg yo pete zye w, menm lè m konnen w pap ka pale avè m, paske nèg yo koupe lang ou. Jodi a m ap mande w padon, padon paske m se youn nan moun ki te vote w. Premye fwa m vote nan vi m, m te gen laj pou m vote, m te vote w. M te vote w paske m te wè vizyon w avèk detèminasyon w. M te vote w paske m te wè demen maten m ka benefisye yon bagay. Aprè kèlke ane ki vin pase, m te kòmanse rayi w, m pa t vle wè w paske m te panse ou se youn nan pi move prezidan ke Ayiti te ka bay. Men kounye a m ap rann mwen kont ke se pa t janm sa ditou. Jodi a, aprè m fin dekouvri foto w kòman w mouri, ou mouri pou lapatri, pa gen moun sa pa revòlte. Jodi a m ap mande w padon. M konnen w p ap ka tande m, paske nèg yo pete tenpan w. M konnen w p ap ka wè m, paske nèg yo pete zye w. M konnen w p ap ka pale avè m, ou p ap ka ban m repons. Men jodi a m mande w padon. Padon pou tout sa m te konn panse de ou yo. M pa konn kòman m te ka pale ankò pou. Paske lè m wè sa nèg yo fè w, lè m wè se youn nan moun ki te gen vizyon pou Ayiti, youn nan moun ki t ap goumen pou peyi a. Jovenel, m konnen w p ap ka reponn mwen, m konnen w p ap ka tande m, men m pale avèk ou. Paske lemond ap wè kisa nèg yo fè w. Jodi a se konsa w mouri, m panse ou pa mouri konsa konsa. Ou mouri pou yon koz, pou yon rezon, pou yon bagay ou t ap goumen pou Ayiti. Ou mouri pou lapatri. Jodi a m mande w padon paske tout sa m te panse de ou yo, ou pa t janm sa vrèman. Jodi a m santi m mal. M mal pou m wè nan ki eta nèg yo sakrifye w. M mal paske m wè nèg yo pran w, yo kraze tèt ou, yo pete zye w. Se konsa sa ye, pa gen pwoblèm. Men yon jou, yon jou, w ap jwenn jistis ou. E pa, ou pa mouri pou granmesi. Ou mouri, se kò w ki mouri. Se kò w nèg yo tiye, men nèg yo pa tiye nanm ou, nèg yo pa tiye vizyon w. Ou gen 10 000 ti Ayisyen ki gen panse w, ki gen vizyon w. Yon jou kou jodi a, n ap jwenn jistis. N ap jwenn jistis kanmenm. Ou mèt kwè m. Menm lè m ta mouri demen, men w ap jwenn jistis ou Jovenel. M mande w padon ankò. M met ajenou pou m mande w padon. Aprè Desalin, ou se dezyèm Desalin ke Ayiti ka genyen. Jovenel, ou pa mouri pou granmesi. Ou mouri pou yon bon koz. Ou mouri pou yon revolisyon. E revolisyon an fèt nenpòt kijan l vle a.